Claudy, bon bagay, te gentan anonse l talè a, ebyen Brase Lide prèske kòmanse la, ansanm avèk ou zanmi, se zanmi w Berlande Antoine pou emisyon Brase Lide. Aswè a nou gen anpil koze pou n al brase la, paske si n ap swiv byen, pou moun ki renmen tande ti koze yo, eleksyon an Ayiti se 25 oktòb mwa sa a. Pa konsekan, ebyen nou te di jodi an la, n ap pran ni, nou fin pale anpil de plizyè kandida nou envite de tanzantan, nou te gen moun ki te vini la nan emisyon Brase Lide, chak moun di pou ki sa ke yo ta renmen prezidan an Ayiti. Alò, jodi an la, ebyen, n ap pral gen chans pou nou gen ansanm avèk nou mesye Stanley Lucas, ki li menm pral fè yon gwo rale la. Mesye Stanley gen anpil eksperyans nan domèn sa. Ebyen, aprè nou konn tande tout kandida sa yo k ap pale an, ebyen, mesye Stanley Lucas li menm pral fè yon sòt de ramase, yon sòt de rezime pou l prezante ba nou pou ki bon kalite zanmi ke yon kandida ta sipoze ta kapab genyen pou l ta prezidan an Ayiti. Men mesye Lucas tou, kòm li gen anpil eksperyans, ebyen li pral edike nou anpil tou sou de lòt bagay ke n ta sipoze gade pou nou mete yon kandida sou pouvwa. Ann pran yon ti poz zanmi, n ap retounen talè konsa, n ap pral entwodui nou a mesye Stanley Lucas nan yon moman. N ap vin jwenn ou zanmi talè konsa. Ebyen, mèsi zanmi pou pasyans nou. Ankò yon fwa, se zanmi nou Berlotte Antoine, emisyon Brase Lide. Aswè a la, nou branche an dirèk tou avèk Radyo Kasik Dayiti Live. Nou pwofite di mesye Jean Jacob Jeudi, ebyen, mèsi dèske, ebyen, li pran tan ni pou li menm li retransmèt emisyon sa. N ap pral gen talè konsa mesye Stanley Lucas e aprè n ap genyen, ebyen, yon kandida pou meri de Pòtoprens, se madam Marie Yves Pouponneau Duperval, li menm li reprezante pati Leve Kanpe, ebyen li pral di nou, nou konnen Pòtoprens, peyi an ouvri pou biznis tankou jan yo di l, men kijan lavil la ye, ebyen moun ki prale pou pòs sa, ebyen li gen anpil, anpil pou li eksplike nou. Alò zanmi, san pli tarde, ebyen nou pral fè plas a mesye Stanley Lucas ki pral entwodui tèt li e salye tout zanmi oditè Brase Lide yo. Bonsoir mesye Lucas. Et bonsoir, et bonsoir à tous les auditeurs. Content d'être avec vous ce soir. Bonsoir, mesye Lucas. Jodi an la, ebyen, nou mennen w sou panèl Brase Lide nan Radyo Komedi FM, se paske eleksyon an li rive. Pa gen manti ankò la, ebyen, eleksyon an li rive. Men nan Brase Lide, nou abitye brase lide avèk anpil kandida a la prezidans e chak moun prezante tèt yo yon jan, chak moun reponn kesyon yo yon jan. Jodi an la, kòm yon moun ki fè anpil analiz politik, nou swiv ou anpil, ke se swa sou Twitter oubyen sou Facebook, nou wè ke ou bay anpil lide. Men youn nan lide n ta renmen w devlope ansanm avèk nou, nou ta renmen ou edike nou sou sa, ebyen se de 10 kalite ke ou panse ke yon kandida ta sipoze genyen pou l ta prezidan, pa nenpòt ki kote, en prezidan an Ayiti pli presizeman. Alò, mesye Lucas, menm lè gen anpil moun ki konnen w deja, ou pase de prezantasyon, men nou ta mande w pou bay yon ti rezime kanmenm de ou menm, epi n ap rantre nan nannan sijè an pou aswè a. Trè byen. Mwen, m rele Stanley Lucas. M s on espesyalis an devlopman politik. Mwen travay apeprè sou 70 peyi sou latè e ak 6000 pati politik atravè lemonn. Sa vle di depi ke w ap pale zafè eleksyon, zafè pati politik ki vle pran pouvwa e zafè gouvènans, m fè anpil fòmasyon sou sa atravè lemonn pou ede moun si w vle nan domèn sa a. Men bagay ki trè enpòtan ke w vle pale aswè a an matyè de sijè, e li ta enpòtan e pou fè yon ti pale tou de kòman mekanik pwosesis sa a ta dwe ye andedan peyi a, anvan n pale de kalite a, kijan sitwayen yo, kijan gwoup denterè ki egziste anndan sosyete a, gwoup fanm, gwoup doktè, gwoup chofè, gwoup pwofesè, kòman yo menm yo ka idantifye ki moun ki yon bon kandida e kalite ke l genyen e ki moun ki se yon kandida sou blòf. Paske mekanik sa a trè enpòtan e anvan menm ke nou pale de kalite yo, si w dakò ke nou rale sou sa. Oh, Alò, jisteman, nou panse ke sa vrèman se yon bagay ki trè enpòtan. Nou ta byen renmen ke ou vini avèk li, e se sa k fè nou kontan lè nou gen de moun ki nan domèn nan, konsa li konnen nan ki pwent pou l pran koze a. Mèsi, Mesye Lucas. Jisteman, ou mèt kòmanse ansanm avèk pati sa, konsa w ap mete moun yo nan kontèks eleksyon an. Trè byen. Mèsi. E nan yon demokrasi, e gen yon bagay ke tout moun konnen ki rele eleksyon. Wòl eleksyon an, se pou pèmèt moun yo ki nan sosyete a oubyen gwoup denterè yo al chwazi yon pati politik, yon lidè politik pou al okipe de fonksyon espesifik anndan Leta a pou reprezante yo e travay nan non yo pou fè Leta avanse. Donk, anndan yon sosyete, genyen de chwa endividyèl, sa vle di votan an ka pral vote a, men gen de gwoup denterè tou k al vote pandan eleksyon an. An jeneral, nan yon demokrasi, moun k ap al vote yo, se enterè ke yo vote. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon asosyasyon de pwofesè ki deside ke se a tèl kandida ke yo pral mache, men yo chwazi kandida sa a an fonksyon de kalite ke kandida sa a genyen, men an fonksyon tou de pwogram ke l genyen, ke l ofri, ke l prezante bay nasyon an. Genyen asosyasyon de peyizan, yo gen dwa pa chwazi menm kandida a pwofesè yo, menm jan tou yo gen dwa chwazi menm kandida a pwofesè yo an fonksyon yo menm peyizan ki gen enterè nan latè, ki gen enterè nan ministè de lagrikilti, ki gen enterè nan bidjè agrikilti a, ki sa l pral ye, kòman l pral jwenn semans, zouti agrikòl. Menm jan tou gen tou gwoup denterè ki se chofè kamyon, ki se sektè prive, ki se diferan gwoup ki egziste nan sosyete sivil la. Donk, pandan pwosesis elektoral la, se yon opòtinite ke sa ye pou dekouvri ki moun ki kandida a, nan ki pati ke l sòti, ki sa pati sa a, kandida sa a ofri. Donk, nan mekanik demokrasi an, nan sans sa a, ou menm kòm sitwayen ou gwoup denterè, genyen de jan prensipal ke w dekouvri yon kandida. Si w nan yon gwoup espesifik, ou nan yon asosyasyon de jèn, yon asosyasyon de fanm, yon asosyasyon doktè, yon asosyasyon denjenyè ou de peyizan, kèlkeswa asosyasyon an, asosyasyon an ka fè yon analiz de lansanm dè kandida ki egziste, epi li di w, an fonksyon de enterè ke asosyasyon sa a ap defann, men 3 kandida ki pi pwòch nan sa nou vle antanke asosyasyon nan eleksyon an. Sa a, se premye evalyasyon ki pou pèmèt gwoup denterè yo wè klè. Dezyèm kote ke w pral dekouvri kiyès ki kandida yo, ki kalite yo, men ki pi enpòtan, ki plan ke yo genyen pou 2016, 2021, se atravè travay ke laprès oblije, se devwa li pou l fè l kòm travay nan yon demokrasi. Isit Ozetazini, pa egzanp, ou wè laprès ap analize apwòch ekonomik, sosyal e politik Madan Clinton, apwòch ekonomik, sosyal e politik Bernie Sanders, ak apwòch ekonomik, sosyal lòt kandida ki gen nan pati demokrat la. Menm jan tou, laprès Ozetazini ap analize apwòch Donald Trump, Carrie Fiorina, Marco Rubio e Ben Carson pou di moun yo, men ki kote chak moun sa yo kanpe nan domèn taks, men kote yo kanpe nan kreye travay, men kote yo kanpe nan politik etranjè. Sa pèmèt gwoup denterè yo wè kote moun sa yo kanpe e sa pèmèt wè ki pwogram ekonomik, sosyal e politik ke nou genyen. Mekanik sa a enpòtan nan demokrasi. Nan peyi Dayiti, mekanik sa a pa egziste. Jounalis yo pa fè efò pou wè ki kandida ki genyen pwogram e ki kandida ki pa genyen pwogram. Sa a deja se yon gwo kou ke sektè laprès lan bay demokrasi. E, pa egzanp, jounen jodi a, mwen menm Stanley Lucas, kòm se yon bagay ki enterese m e se pwofesyon mwen, enben m gen dwa di w, nan 54 kandida a la prezidans ke nou genyen ann Ayiti, se 5 sèlman ladan yo ki gen yon pwogram ekri e disponib pou 2016, 2021. Gen 49 kandida ki pa gen pwogram. Kandida ki gen pwogram yo, se Sauveur Pierre Etienne, se Mathias Pierre, se Fred Brutus, se Jovenel Moïse e Steve Karoly. E menm 5 pwogram sa yo ki disponib lan, laprès dwe pran yo analize pou gade ki pwogram ki gen twou ladan yo e ki pwogram ki pa gen twou. Ki pwogram ki pwopoze de chif, ki chif ki veridik e ki chif nan pwogram ke yo bay yo ki manti. Dezyèm jan travay ke laprès dwe fè, non sèlman se pa gade pwogram moun ki gen pwogram e moun ki pa gen pwogram e. analize pwogram ki egziste yo. M ap tou di moun ki nan radyo a, yon kandida ki di w ke l gen yon pwogram, li pa ka ba w kopi l, kandida sa a pa gen pwogram. Li nan manti. Sa m vle di tout moun sa. Nan demokrasi, yon pwogram ki pa aksesib, pa egzanp, Steven Benoît, li gen yon pwogram ke l mete sou website li a. Li gen yon pwogram tout bon. Se yon 2 paj naratif ke l ye. Sa a pa yon pwogram 2016-2021. Donk, fòk gen jounalis k ap fè rechèch pou ou, pou w wè klè. Dezyèm bagay ke jounalis lan pral fè pou pèmèt ou menm antanke sitwayen nan yon demokrasi detèmine kalite yon kandida e pwogram ke l genyen, se atravè sa yo rele deba prezidansyèl. Nan deba prezidansyèl, nan mekanik demokrasi, genyen 2 kalite de jounalis. Genyen sa yo rele jounalis dopinyon. Kòm nou menm n ap viv Ozetazini, m ap ban nou dè egzanp isi, anvan m al antre dan dè egzanp ann Ayiti pou w ka konprann. Isit Ozetazini, pa egzanp, gon televizyon ki rele Fox News, gon nèg ki gon gwo emisyon ladan l, yo rele Bill O'Reilly, misye se yon jounalis dopinyon ke l ye. Sean Hannity nan Fox News, se yon jounalis dopinyon ke l ye, nèg sa yo se plizoumwen adwat ke yo ye. Tandiske nan MSNBC, gon madanm ke yo rele Rachel Maddow, enben, li menm se yon jounalis dopinyon ke l ye, se yon jounalis de goch. Pa egzanp, nan Fox News, gon nèg ki rele Bret Baier ki fè nouvèl a 6 è, misye se yon jounalis endepandan. Menm jan Jake Tapper, misye se yon jounalis endepandan, sa k t ap jere deba a lotrejou. Lè w ap fè deba prezidansyèl nan yon peyi ki gen demokrasi, ou pa envite jounalis dopinyon vin poze kesyon. Se jounalis endepandan ki vin poze kesyon. M ap ba w de egzanp nan peyi Dayiti pou w ka konprann sa m di w lan. Pa egzanp, nan peyi Dayiti, yon moun konkou Jean Monard Metellus, yon moun konkou Valery Numa, yon moun tankou Peguy Jean, yon moun tankou Henry Guerrier, yon moun tankou Jimmy Velasco, se sa yo rele de jounal, oubyen Garry Pierre Paul Charles, se sa dopinyon. Yo ka envite kandida a la prezidans nan emisyon pa yo pou poze kesyon, men yo pa ka jere yon deba prezidansyèl. Si w ap chèche jounalis endepandan, ou ka pran yon nèg konkou Wendell Théodore, ou ka pran yon moun konkou Dieuseul Guerrier, ou ka pran yon moun konkou Garcia Marcus, ou ka pran yon moun konkou Pharès Duvernay, Alex Saint-Surin, Evrard Saint-Amand, oubyen moun sa yo se jounalis endepandan. On nèg konkou Leslie Jacques, pa egzanp, nan Miami, oubyen on nèg konkou Edens Debat nan New York, moun sa yo se jounalis dopinyon ke yo ye. Donk, yo pa de jounalis endepandan. Yo gen de zopinyon arete sou yon seri de bagay. Oubyen tout nèg ke w pran nan radyo pa nou yo, se de jounalis dopinyon yo ye. Yo pa jounalis endepandan. Nan demokrasi an, tou de se jounalis, men yo chak gen de responsabilite espesifik, fò w konn sa trè byen. Donk, wòl jounalis endepandan nan yon deba prezidansyèl, se pou remete an kesyon pwofil kandida yo e remete an kesyon pwogram ke yo pwopoze yo. Èske pwogram 2016, 2021 ke chak kandida yo pwopoze, èske yo gen de pwoblèm chif? Èske yo reyalis? Èske yo koresponn a resous ke peyi a genyen? Pa egzanp, gon jounalis, gon kandida, pa egzanp, nan yon deba prezidansyèl ki sot fèt la, misye di w konsa ke si l jwenn 1 milya 200 milyon dola, aprè 5 an manda l la, l ap kapab mete elektrisite nan 90 pousan peyi a. Si w se yon jounalis k ap fè dosye w, ou konn dosye w trè byen, w ap konnen ke menm si w gen 3,4 milya de dola ameriken, 3 milya 400 milyon, se sèlman 80 komin nan peyi a w ka mete elektrisite. Deja chif ke misye bay la antanke kandida a la prezidans, chif la gen manti ladan l. Se pou sa, nan mekanik demokrasi a, non sèlman deba prezidansyèl lan pèmèt ou remete an kesyon tout sa kandida a la prezidans yo e challenge konesans e kapasite ke yo genyen, men apre deba prezidansyèl la, gon bagay ki pi enpòtan nan mekanik demokrasi a, sa l fè sa yo rele an anglè fact check. Sa vle di ke tout deklarasyon ki te fèt pandan deba a, jounalis la gen pou l responsablite pou chak kandida ki te nan deba a pou sa l di, al gade si sa l te di yo, afimasyon ke l te di yo, si se de bagay ki fezab, èske chif yo bon, chif yo pa bon, èske kritik ke l t ap fè yo se de kritik verifye, verifyab, oubyen èske se de kritik voye monte. Egzèsis sa a pa fèt nan peyi Dayiti. Alò, Mesye Lucas, m ap poze w yon kesyon. Jeneral sou mekanik lan. Yon kesyon m t ap poze w sou menm sa ou di la. Èske se pa paske tout koze kanpay nou yo tèlman fèt ta ki fè ke moun yo pa gen tan pou yo challenge moun yo. Alò nou pa konnen n ap poze kesyon. Èske sa pa gen ankenn rapò a wè avèk travay sa kòmsi prezante ba yo epi moun yo gentan al tcheke yo poze moun yo kesyon? Èske sa pa gen anyen a wè ladan l oubyen èske se pa paske gen anpil nan moun yo ki pa, kòman m ta di sa la, ki pa reflechi oubyen nou pa gen koutim nan sa, ki pwoblèm ki fè sa pa ka rive fèt daprè etid pa w? Mwen menm, se yon ansanm de pwoblèm ke m wè e ke nou dwe chwazi chèche solisyon pou yo, paske plis laprès teknikman, syantifikman e akademikman prepare, se plis ke li bon pou demokrasi a. Si w t ap gade deba ki fèt sou CNN avèk 11 kandida a la prezidans pati repibliken an, jounalis endepandan ki t ap jere deba a, misye rele Jake Tapper, lè w gade misye, ou wè misye te gen yon konesans apwofondi de dosye ekonomik Lèzetazini, li gen yon konesans apwofondi de dosye sosyal e dosye politik yo. Anplis de konesans ke l genyen sou chak dosye ki enpòtan pou Lèzetazini, jounalis ki t ap jere deba a, misye te gen yon konesans endividyèl de chak kandida. Sa k te senatè, kisa l te vote, kisa l pa t vote. Sa k te gouvènè, kisa l te fè, kote l echwe, kote l reyisi. Ki endepandan, ki fèk parèt, li te gen dosye yo tou. Kesyon pou poze w, lè w gade jan deba ap fèt nan peyi Dayiti, swa nan deba prezidansyèl oubyen nan invité du jour, lè w wè jan bagay yo fèt, w ap mande ke èske jounalis yo fè dosye yo anvan yo envite kandida a la prezidans? Èske anvan yo envite kandida a la prezidans lan, yo prepare kesyon ke yo pral poze? Oubyen èske se jou maten ke yo pral nan emisyon an, y ap panse nan tèt yo kisa yo pral mande kandida a? Mwen menm, lè m gade emisyon deba prezidansyèl e invité du jour, gon nivo de medyokrite ki pa akseptab nan yon demokrasi. Sa vle di ke gon rechèch ki dwe fèt. Twazyèm nan, ou gon pwoblèm sa yo rele jounalis k ap fè wè. E sa vle di ke jounalis lan poze yon kesyon, pandan l poze yon kesyon an, on dirè se li menm k ap reponn kesyon an ankò. Se pa kòmsi lè w ap fè yon entèvyou a yon kandida a la prezidans antanke jounalis, se sa yo rele an anglè cross examination. Se yon moun ki konkou nan yon stasyon de polis ke lapolis ap poze kesyon pou jwenn laverite. E gon remiz an kesyon pèmanan. Jefò de remiz an kesyon sa a, se yon travay ki trè raman fèt o nivo de laprès ayisyèn. Donk, pou kalite demokrasi w la, donk kalite kandida a la prezidans yo monte pi wo, pou gen de kandida de wo nivo k ap prepare dosye yo, fò ke gen de jefò ki fèt. Pa egzanp, m ap swiv yon deba, yo mande yon kandida, èske w ka pale de Petro-Caribe? Tout kandida yo. Te gen apeprè 6 kandida nan deba a, se yon grenn ki te konnen kijan Petro-Caribe estriktire. 5, 6 lòt kandida yo pa t konnen. Donk, objektif yon eleksyon prezidansyèl, se jisteman wè klè pa rapò a tout kesyon sa yo. E si laprès pa fè travay li, w ap gen yon kanpay elektoral ki pase dan la konfizyon e k ap favorize sa yo rele la medyokrite. Donk, se pou sa, mwen menm, nan apwòch teknik, syantifik e akademik pou pèmèt demokrasi nou an vanse nan peyi a, m se yon nèg ki trè rijid sou kesyon sa yo, e se pou sa, gen yon seri de medyòk ki nan kan anako-popilis lan, nèg yo pa santi mwen. E se pou sa gen de lè mwen jennen yon seri de moun nan deba politik nan peyi Dayiti. Pa egzanp, m sonje yon senatè ki kandida a la prezidans jodi a, m te nan yon emisyon ranmase avèk misye. Misye kòm senatè de la Repiblik te di ke bidjè ministè de lenteryè pi gwo ke bidjè di ministè de ledikasyon nasyonal, alòske se te fo, se te absoliman le kontrè. Bidjè edikasyon nasyonal pi wo ke bidjè ministè de lenteryè. Donk, jounen jodi a, si o nivo de laprès, travay de baz, de remiz an kesyon, de cross examination, de kesyonman sere de kandida pou wè kisa yo nan gen nan djakout yo, ki konpetans yo pou entèvyou ke y ap fè pou djòb prezidan, nou pa fè travay sa a, se toutafè nòmal ke ou wè jounen jodi a, nou gen 54 kandida a la prezidans, lè w gad nivo de konpetans yon pakèt ladan yo, se yon bagay ki dwe fè w kriye. E nan 54 kandida yo, se 5 sèlman ki gen yon plan pou 2016, 2021. Men laprès, m pa konn si se pa konplisite oubyen gon seri de nèg, yo bezwen gen aksè a tout moun, yo pa vle fè pèsonn fache. Lè w ap kesyone yon kandida, w ap remiz an kesyon, paske lè jounalis ameriken ap ratibwaze moun ki kandida a la prezidans yo, kandida a la prezidans lan konnen ke li pa gen, jounalis la pa gen okenn bagay pèsonèl a kandida a. Se travay pwofesyonèl li ke l ap fè lè l ap ratibwaze la kesyon. Donk, m pa konn si nan peyi Dayiti, nèg yo pè pou yo pa gen koneksyon avèk yon seri de moun, oubyen pou yon seri de moun pa reponn telefòn ba yo ankò, oubyen se yon tolerans, oubyen yon jeu de complicité, m pa konn sa l ye, men se yon kesyon nou pral dwe analize e jwenn solisyon a li menm dans le futur, paske jan kanpay prezidansyèl la ap pase la a, gen yon deba ki fèt nan dyaspora a, pou ba w yon egzanp trè klè, gen yon deba ki fèt nan Miami, 3 jounalis ke yo envite yo se jounalis dopinyon. Sa pa t dwe fèt. Dezyèm bagay ki fèt nan deba a, aprè deba a, jounalis ameriken ki nan Miami Herald, li di w gen yon pakèt kandida ki vin diskite, ki vin fè deba prezidansyèl nan Miami, okenn kandida sa yo pa t gen solisyon. Tandiske jounalis ayisyen yo, kisa yo di w? Yo di w konsa ke deba a byen fèt, epi se Steven Benoît ki genyen deba a. Alòske atik Miami Herald la di w konsa ke nèg yo pa pwopoze okenn solisyon. Epi Ayisyen an li menm li di w, Steven Benoît gen yon deba kote nèg pa pwopoze solisyon. Donk, sa montre w ke nou gon nivo, nou gon envestisman pou nou fè pou ke demokrasi nou an vin pi gwo, pi fò, pi solid. Nou gen envestisman pou n fè nan pati politik yo pou bay pi bon kandida. Nou gon envestisman pou n fè nan mitan jounalis yo, pou yo pran san yo, pou yo fè dosye ekonomik yo, dosye sosyal yo, dosye politik e dosye endividyèl chak kandida. Si yon moun te senatè, fò w mande l, e yon senatè gen otorite konstitisyonèl pou l vote e chanje yon bidjè ke egzekitif lan, e si w vle, e yon bidjè ke egzekitif lan e voye ba li, li gen otorite pou l chanje l e pou l vote l jan l vle. Alò, poukisa yon senatè pa vote bidjè 2013, 2014? Poukisa l pa t vote bidjè 2014, 2015? Si w te yon senatè ki kandida a la prezidans jounen jodi a. Poukisa konstitisyon an di chak 3 mwa fò w fè yon rapò de kontwòl sou tout ministè ke Leta a genyen? Poukisa pandan manda w la ou pa t fè rapò de kontwòl e Leta a, e ministè ki egziste yo e sou minis yo? Kesyon sa yo poko pa poze. Donk poukisa ou pa t vote dè lwa? Ou konprann? Donk, mekanik sa a de la demokrasi fòk nou travay sou li. Mèsi poutèt devlopman sa. Men pandan n ap pale sa, ou konnen pa bò isit gen anpil gwoup denterè kote ke gen de moun, gen anvan menm popilasyon chwazi yon moun, gwoup denterè sa yo konn gentan konnen dèyè ki kandida yo menm yo kanpe. On estrikti konsa, on estrikti konsa, èske gon anbriyon konsa ki Ayiti? Alò, ban m ba w egzanp pou moun nan ka konprann sa rele gwoup denterè. Pa egzanp, gen yon gwoup isit ke yo rele The Teamsters, oke? Enben, yo menm, y ap gade si Joe Biden ap antre, yo di yo p ap, yo p ap andose jiskaprezan Hillary Clinton, paske Hillary Clinton kont, pa egzanp, pwojè ki rele Keystone nan. Se paske l pa nan enterè yo. E poutan, gen gwoup de pwofesè, dedikatè yo ki deside yo gentan andose Hillary Clinton. Jounen jodi a, èske Asosyasyon dè pwofesè Dayiti ki egziste, ou pwofesè piblik ou pwofesè piblik, prive, èske yo fè yon etid de kandida yo? Èske yo fè yon analiz de 54 kandida yo? Èske yo wè ke se 5 kandida sèlman ki gen plan? Nan kandida ki gen plan yo, èske genyen ki kapab ou ki pa kapab? Kandida k pa gen plan yo, si y ap gade yo, poukisa yo dwe gade yo? Èske se paske yo gen de kalite, yo gen de konpetans, oubyen èske se paske yo montre de kapasite nan pozisyon ke yo te deja gen bagay yo te reyalize? Sa vle di ke, jounen jodi a, yon gwoup konkou Mouvman Peyizan Papay, yon gwoup konkou Tèt Kole Peyizan, de gwoup sendiko konkou CTH, kat, e OJIT, e CNEH, sendika sa yo, yo chak te dwe analize ansanm de kandida yo, menm fè de rankont ant kandida yo e tout baz yo, pou yo wè ki kandida ki gon apwòch e solid dans le domaine de l'éducation e ki koresponn a sa y ap chèche yo menm antanke gwoup denterè. Èske asosyasyon doktè, èske asosyasyon fanm fè travay sa a? Mwen, m wè pa egzanp, L'association des économistes haïtiens, yo fè yon jefò, yo envite de kandida. Men an menm tan tou, nan kanpay sa a, gen de kandida ki mawon. Pa egzanp, nan dènye deba a, yo te envite Jude Célestin, li pa met pye. E nan Vizyon 2000, yo envite Maryse Narcisse, Maryse Narcisse nan mawon. Se konkou m ta di w, li pa gen plan, li pa gen vizyon. Donk, nan yon eleksyon prezidansyèl, se moman pou aprann konnen yon kandida, pou aprann konnen li, se nan entèvyou ke l ap bay sou kesyon ekonomik yo. Si jounalis lan fè travay li byen, w ap konn kisa ki nan dyakout kandida sa a, e jounalis la ap pèmèt ou wè an fonksyon de kesyon ke l pral poze, sa ki nan dyakout li an, èske se solid ke nou dwe mache ladan l, oubyen èske se yon blòf ke l ye. E travay sa a manke fèt ann Ayiti, e nous sommes à 15 jours des élections présidentielles, e travay la poko fèt byen. Mesye Lucas, se sa m ta pral mande w la. Se vre ke nou poko janm rantre nan kalite yo, men nou a 15 jou de eleksyon prezidansyèl. Gen anpil moun jiskaprezan k ap poze kesyon, èske eleksyon ap fèt jiskaprezan, wi. Poukisa w panse nou ta kapab rive nan 15 jou avan eleksyon e gen de moun nan dyaspora ki toujou ap mande èske eleksyon ap fèt? Bon, e si se pou fèt, eleksyon ap fèt. Men, e fò m di w franchman, andedan peyi a gen 2 kouran k ap devlope e ki devlope deja. Gon kouran k ap al nan eleksyon le 25 oktòb. Nan kouran sa a, ou genyen OPL, ou genyen PHTK, ou genyen Pitit Desalin, ou gen yon seri de lòt pati. Men an menm tan tou, gen yon seri de pati k ap jwe woule m de bò. E, pa egzanp, Fanmi Lavalas. E yo menm, yo nan tranzisyon, an menm tan yo nan eleksyon. Yo nan tout jwèt, yo nan tout sòs. Donk, e mwen menm pandan ke m ap pale avèk ou la a, moun ki vle al nan eleksyon 25 oktòb yo, moun sa yo nan kanpay elektoral avèk pati yo e òganizasyon politik yo nan peyi a, yo envesti lajan nan fè bilbòd, nan piblisite nan radyo, y ap fè mitin nan pwovens, y ap patisipe nan deba, y al nan entèvyou, elatriye. Moun koulye a ki kont eleksyon yo, gen yon pati ladan yo k ap eseye kraze eleksyon an nan òganize manifestasyon. Men jan yo fè manifestasyon an, yo gen objektif pou tiye kèk timoun lekòl, pou eseye tire sou militan, pou al di w se gouvènman, se sa k pou pèmèt yo mete moun deyò, pou yo gade si yo ka mete gouvènman konstitisyonèl la atè. Tout moun k ap fè jefò mete yon gouvènman konstitisyonèl atè anvan 7 fevriye 2016, se yon koudeta ke l ap ye. E moun sa yo, menm si yo ta reyisi nan koudeta a, kominote entènasyonal la p ap rekonèt yo, yo ka pèdi pouvwa a 45 jou aprè ke yo monte ladan l. Paske yo pa gen mwayen ekonomik yo, 70 pousan bidjè peyi a depann de letranje. Ou wè John Kerry desann, li di w afè koudeta li pa ladan. Se eleksyon tèt dwat. E blan an nan yon pozisyon pou l fè l, paske 70 pousan bidjè peyi a depann de blan. Nenpòt nèg k al fè koudeta, yo friz lajan ke l ba w, ou p ap fè 45 jou sou pouvwa. Donk, mwen menm avèk ou, ki moun ki rasyonèl, ki ap swiv bagay yo, nou konnen eleksyon ap fèt le 25 oktòb. Paske tantativ ke nèg yo te fè semèn pase a pou al tiye de twa elèv lekòl, li pa mache. Donk pou mwen menm, eleksyon ap fèt le 25 oktòb. Koulye a, kesyon fondamantal la, se kisa nou ka fè antanke peyi pou garanti ke 25 oktòb lan pase mye ke 9 out lan. Mwen menm, m te fè entèvyou avèk le 9, anvan le 9 out. Tout sa k pase le 9 out lan, m te di nou alavans nan entèvyou ke m te fè avèk ou, ke sa ta pral pase. Donk, poukisa m di w sa? Antanke espesyalis an devlopman politik, menm jan avèk kapitèn meteyo, kapitèn meteyo, an fonksyon de yon seri de eleman ki nan men l, li di w lendi ap gen lapli, madi ap gen loraj, mèkredi ap gen solèy. Nou menm ki espesyalis an devlopman politik, nou gentan wè an fonksyon de eleman ki nan men nou, kisa k pral pase alavans. E parapò o 25 oktòb, wi, ap gen eleksyon 25 oktòb lan. Gen 2 senaryo ki posib pou le 25 oktòb. Premye senaryo a, eleksyon an fèt, yon semèn aprè, y ap ba w 2 kandida k ap al nan dezyèm tou. E gen moun, byen antandi, k ap al rele anmwe, men peyi a pral gade yo kankou dè movè pèdan. Dezyèm senaryo a, se ke 25 oktòb lan, tout bagay gate nèt, epi lè sa a ou pa konn nan ki direksyon pou w prale. Ou wè m ba w 2 senaryo yo, se la a pou w te tande l anvan. Mwen menm se konsa m ye. Chak fwa ou envite mwen, se de bagay pirman teknik e syantifik m pa nan voye monte. Ou te rele mwen vin fè analiz kisa k ta pral pase le 13 janvye 2015, m te ba w senaryo a, se egzakteman sa k pase. Lè nou vin nan emisyon sa a, jiskaprezan, pa gen yon fwa m vin la a, ke w mande m fè de prediksyon, ke prediksyon mwen yo se manti. Paske mwen menm, se konkou kapitèn meteyo m ye nan le domèn politik. Nou gen de eleman, lè nou analize yo, nou wè li ba w 2 senaryo. E lè nou prezante senaryo, ou mèt konnen se youn k ap aplike. Alò, Mesye Lucas, nou prale rantre danble nan sa nou te pwomèt moun yo, men gen yon bagay, ou wè, fò nou ralanti sou li. Eleksyon an pase 9 out, tèt chaje. Nou wè nan anpil nouvèl, y ap montre dega, bagay k ap kraze, gen moun ki ap konteste l jiskaprezan. E bagay la rete jan l ye la, epi nou pral rantre nan 25 oktòb. Kisa yon moun ki pral vote ka espere kant ke tout sa te pase la, se kòmsi rien n'était? E nou kontinye, an nou di kay la, yon kay te deranje, epi kay la kontinye deranje, epi moun ap monte sou li menm jan. Kisa ki gen an plas ki pou fè ke moun k ap koute kounye a la, daprè analiz pa w, konnen ke wi ap gon eleksyon e ke yo kapab al vote san pa pral gen magouy ki te genyen lè eleksyon te fèk fèt an out la la? Lè w al kay doktè, doktè pa ka ba w manti sou maladi ke w soufri. Nan tout dokiman estratejik ki pibliye nan gwo sant de refleksyon atravè lemonn, etranje a gentan fè konklizyon ke nan 15 an, 20 an k ap vini la, ou pa ka fè dè eleksyon ki respekte estanda minimò o nivo entènasyonal. Paske moun ki nan politik nan peyi Dayiti, aktè politik yo, pati politik yo, yo pa vle respekte les règles du jeu démocratique. M pral ba w yon egzanp konkrè pou w ka konprann sa m ap di a e pou oditè yo ka konprann. Le 9 out, gen 450 zak de vyolans ki fèt andedan peyi a pandan eleksyon 9 out lan. 450 zak de vyolans ki fèt atravè lè 10 depatman jewografik e 145 komin. Jodi a, Bèlòt, nou 2 mwa aprè lèzeleksyon, èske w janm tande gen yon pati politik ki sanksyone yon manm li ki te nan vyolans e ki te nan bouraj bwat bilten? La réponse est non. Epi n ap pale de demokrasi e gen de nèg k ap rele tèt yo demokrat. Alòske jwèt la se yon jwèt koken ke l ye. Se nou gen 28 an n ap fè bagay sa a nan peyi a. Ay di ke nèg vòlè eleksyon e pandan 28 an andedan peyi a. Gen de moun ki pa janm poze kesyon sou kesyon sa yo. Nou gen yon pwoblèm sosyetal e nou gen yon pwoblèm estriktirèl. Èske l nòmal ke yon eleksyon fin fèt, prezidan KEP a an 1990, yo mennen l, yo nonmen l minis afè etranjè, pèsonn pa di anyen? Manm ki te nan konsèy elektoral la, Jean Casimir, yo nonmen l anbasadè Washington, pèsonn pa di anyen. Amboise ki te nan konsèy elektoral la, yo nonmen l anbasadè o Kanada, pèsonn pa di anyen. Nou konnen sa k pase 25 jen 95. Nou konnen kiyès ki vòlè eleksyon 6 avril 97, 21 me 2000, 26 novanm 2000, kòman yo vòlè eleksyon 2009 yo. Donk nou gen 28 an n ap fè grimas sa yo e n ap jwe jwèt koken yo. E jwèt koken ke w wè ki fèt le 9 out lan, li kòmanse an me. Lè Martelly monte, li di l pral mete yon konsèy elektoral. Prezidan chanm dè depite a, prezidan sena a, Levahan Louis-Jeune e Simon Dera, yo di ke toutotan ke Martelly pa pibliye konstitisyon amande falsifye a, yo menm yo pa pral pale de eleksyon avèk prezidan an. E ou konnen wòl paleman an nan mete an plas yon konsèy elektoral. Nèg yo te derefize. Koulye a, lè konsèy elektoral, lè konstitisyon fin pibliye, konstitisyon amande pibliye, Martelly ekri nèg yo an me 2012, nenpòt moun ka al gade kopi lèt la, mwen mete l sou kont Twitter mwen, adrès Twitter mwen se @StanleyLucas01 oubyen @StanleyLucas01, oubyen pou moun ki pale an anglè yo, @StanleyLucas01, enben, oubyen al sou kont Facebook mwen, w ap wè lèt lan. Koulye a, lè Martelly mande nèg yo mande monte yon konsèy elektoral pèmanan, kisa nèg yo di? Nèg yo di non, yo pa nan konsèy elektoral pèmanan, yo nan CTCEP. E BRAC te pwopoze l, Konsèy de tranzisyon. Akò siyen an desanm 2012 ant prezidan e Sena, Sena pa respekte pawòl li. Apre sa, nèg vin tonbe nan El Rancho. El Rancho, nèg yo mande manm Kou Siperyè dè Kont, yo ba yo l. Yo mande gouvènman de konsansis, yo ba yo l. Yo mande sesi, yo mande sela, yo jwenn tout sa yo te vle. Yo te gen yon grenn bagay pou yo fè, pou vote lwa elektoral la. Chanm dè Depite a vote lwa elektoral la a linanimite. Sena a bloke l pandan 215 jou. Epi w vin tande nan desanm 2014. Pandansetan nèg y ap fè manifestasyon nan lari a. Nan manifestasyon nan lari, kiswa nan kisa w vin tonbe? Bon, Mateli remèt nèg yo ni gouvènman ni KEP a. Lè Mateli fin fè yo kado KEP, tout nèg ki te di yo pa pral nan eleksyon nan Mateli, yo pran wout pou eleksyon. Paske yo gen KEP nan men yo. Tout nèg konnen Opon se nan Preval, Inite, Verite ke l sòti. Tout moun konnen ke Jacques Céus Joseph se manm fondatè Platfòm Pitit Desalin. Tout moun konnen ke Marie Carmelle Faustin se te minis edikasyon nasyonal Jean Bertrand Aristide. Tout moun konnen Néhémie Joseph te konn pale nan radyo, se nan MOPOD ke l sòti. Yolette Mengual, ansyen chèf de kabinè Marie Laurence Lassegue ki te minis Aristide e minis Preval. Donk KEP ki ba w 9 out la, se yon KEP de lopozisyon ki te vin fè yon koudeta elektoral pou politisyen k ap jwe nan peyi a, kote la majorite dè aktè politik pa vle jwe règ jwèt demokratik la, se pou sa etranje a, se li menm ki finanse deba prezidansyèl. Se etranje a ki finanse ranfòseman dè pati politik. Se etranje a ki peye 60 pousan lajan pou fè eleksyon. Se etranje a ki ba w 70 pousan nan bidjè w. Kisa etranje a di w aprè le 9 out? Li konnen se yon jwèt koken. Etranje a di w li pa pral nan lave men siye atè. Li vin depanse lajan l, li pa pral fè bak, paske l konnen ke se menm, swa l mete yon lòt KEP, se menm vye jwèt koken yo ka pral fèt. E li k ap fèt depi 28 an. Donk etranje a di ke dezyèm tou, tout nèg pral nan dezyèm tou. Mwen menm, wè lè w vin kay doktè, doktè pa ka ba w manti sou maladi ke w soufri. E se pou sa mwen menm, mwen alèz pou m dekouvri reyalite a. Sa vle di ke nèg k ap mande tranzisyon, ou kraze KEP sa a, ann di w kraze KEP a. Oubyen w voye Martelly ale, epi w mete yon gouvènman pwovizwa. Lavalas pral vle se li k pou kontwole gouvènman pwovizwa a KEP a. MOPOD pral vle se li k pou kontwole gouvènman pwovizwa a KEP a. Madan Maniga ak gwoup de Boudon yo menm, non sèlman y ap vle pou kontwole gouvènman pwovizwa a KEP, yo gen yon nouvo konstitisyon ke yo gentan pare pou retire enpe pouvwa nan men pèp la. MOPOD pral di w se li k pou kontwole gouvènman a KEP a. Sa vle di ke ou gen dwa fè katran, menm jan nou te fè de 86 a 90, ou mete kat, senk gouvènman pwovizwa, youn pa ka òganize eleksyon. Chak 6 mwa ou oblije chanje yo. Epi ou gen dwa rive, ou gen 150 goud nan men w, ou pa ka achte yon dola ameriken. Men m gentan ba w similasyon an, Madan Bèlòt. Ou konnen nou menm lè nou vin la, nou pa nan bay moun manti. Se sa. Alò, n ap pran yon ti poz tou piti, nou wè gen yon pakèt moun la k ap rele. N ap pral devlope 10 pwen an kanmenm anvan nou fini. N ap pran yon ti poz, men tounen tounen, n ap pran yon grenn moun kanmenm. Yon ti poz tou kout, n ap vin jwenn nou zanmi talè konsa. Ah, mizik la genlè pa vle monte non la. Ebyen, mesye Lucas, bon, si mizik la genlè pito nou bay, gen yon oditè la k ap soufri lontan la ki sou liy nan, ebyen n ap ba l poze mesye Lucas kesyon byen vit. Ann fin kalite a rapid, Ok, dakò. Epi n ap antre nan oditè, paske m p ap rete twòp sou li. Dakò, ok. Bon, mwen, an jeneral, yon moun ki vle prezidan, fò ke moun sa a, an jeneral, se yon moun lè w gade li, li enkane la nasyon. Lè m di sa, sa vle di enkane istwa peyi a, istwa pase peyi a e istwa fiti peyi a. Donk, lè w pral chèche moun sa a, premye bagay ou pral gade, èske moun sa a gen yon karaktè solid? Sa e premye bagay ke w pral chache kay moun nan. Kòman karaktè moun sa a ye? Dezyèm bagay pou gade, èske moun sa a se yon moun ki gen yon grann kapasite de travay? E, pa egzanp, gen de kandida la a, e, pa egzanp, e lè w gade yo, e, mwen, m gen, m konnen, pa egzanp, ki te gen nan pòs senatè, nèg sa yo pa t janm ka chita travay anndan palman an. Nèg yo pa gen yon grenn kapasite de travay. Pa egzanp, lè w gade 49èm lejislati a, konbyen lwa ke Sena a vote? Konbyen rapò de kontwòl? Deja, moun sa yo ka kesyone èske yo gen yon grenn kapasite de travay. Twazyèm bagay la, pou mwen menm, fò ke moun sa a k ap al pale nan non nou, fò l pale kreyòl byen, fò l pale fransè byen, e fò l pale anglè byen, e l ka pale un petit peu d'espagnol. E katriyèm bagay la, yon moun pa ka prezidan dans le 21e siècle si w pa konnen sa yo rele les nouvelles technologies. Si w pa konn les nouvelles technologies, gen apeprè 70 pousan de travay ou ke w p ap ka fè kòm prezidan de la République. Yon prezidan ki pa ka voye yon email, yon prezidan ki pa konn kijan pou l sèvi a Twitter, ki pa konn kijan pou l sèvi a Facebook, Instagram, se yon prezidan ou gentan koupe de, ou gentan koupe de men l. Li pa ka itil ou. Donk, un président de la République doit avoir une connaissance, bien connaître les nouvelles technologies. Senkyèm bagay la, m ap di ke yon kandida ke w ta renmen prezidan, fò l gon yon trè grann konesans des grands dossiers de la République et des solutions. Pa egzanp, jounen jodi a, si yo parèt, y ap pale de la politique énergétique du pays. E fò prezidan an konnen konbyen de baril de petwòl ke peyi a konsome pa jou. Fò moun sa a ki kandida a la prezidans lan konnen kòman Petro Caribe estriktire. Si demen maten Venezuela koupe l, pri gaz, gazolin, dizèl pral double, kisa l genyen kòm plan? Lè w ap pale de politik enèjetik, fò w konnen wòl EDH nan politik enèjetik peyi a. Fò w konn konbyen megawat ki enstale, konbyen k ap fonksyone, konbyen megawat ke peyi a bezwen si w bezwen devlopman ekonomik. Fò w pale de enèji ewolyèn, fò w pale de enèji solè, fò w pale de politik de transpò. Èske jounen jodi a, pa egzanp, machin ke n ap kòmande yo ki fè 13, 17 kilomèt o galon, èske yo bon pou ekonomi peyi a pa rapò, pa egzanp, a yon ti Toyota Prius k ap fè 50, 60 kilomèt o galon, ki fè w kòmande mwens gaz? fò w gen yon konesans de dosye sosyal yo. C'est quoi la politique éducative du pays? Èske kourikouloum ke nou genyen an ki chita sou memorizasyon, èske l ap pèmèt nou prepare de timoun ki ka fè konpetisyon dans le 21e siècle? Oubyen èske n ap antre nan sa yo rele edikasyon fonksyonèl lan? Sa vle di ke w ap aprann pou kreye, pou inove. Ou konprann? Yo rele sa an anglè executive function. Se nan direksyon sa a ke edikasyon dans le monde prale pou pèmèt timoun yo vin pi konpetitif dans le 21e siècle. Èske moun nan gen metriz de dosye sa yo? De dosye de la sécurité nationale et de la reconquête de la souveraineté nationale. Pou garanti sekirite nasyonal nan peyi a, ki enstitisyon ke w bezwen? Konbyen kòb ke sa ap koute? Ki jan w pral negosye le départ de la MINUSTAH de toute façon ki p ap rete plis k 1 an selon sa ki di? Donk, kisa w pral fè? Ki bidjè ke w bezwen pou li? Donk, senkyèm kalite a, il faut que kandida a gen yon konesans apwofondi des grands dossiers de la République, économique, social, politique et culturel, e prezante solisyon ke l gen. Sizyèm nan, fòk se yon kandida ki ka travay an ekip, ki konn kijan pou l travay an ekip. Men, lè l pral deside, l deside sèl. Sa a, se sa yo rele yon lidè. Li gen yon kapasite pou l travay an ekip. E m ale trè vit pou ke moun k ap tande yo gentan entèvni si yo vle. E setyèm kalite yon kandida, se yon kandida ki gen kapasite pou l kreye yon konsansis avèk opozisyon an sur les grands dossiers de la République. Sa vle di ke lè gen yon pati o pouvwa, lè gen yon pati a lopozisyon, gen sa yo rele les dossiers d'intérêts nationaux, pa egzanp, Sendomeng, kolera, MINUSTAH, dosye sa yo se des dossiers d'intérêts nationaux. Fò ke lidè sa a ki kandida a, li montre ke l gen yon kapasite, ou konprann sa m vle di w lan, pou l travay ak tout sektè yo pou bati yon konsansis sou dosye d'intérêt national. Lè sa a w pa ka nan pitit Petyon ni pitit Desalin. E uityèm kalite yon kandida bezwen, fò w gen yon konesans des institutions. Si w pa gen yon konesans des institutions, ou pa ka konn kijan pou, pa egzanp, pou al refòme Leta. Jounen jodi a, ministè ke nou genyen yo, apeprè 18, se de ministè ki te konstwi pou le 19èm et le 20èm syèk. Yo pa koresponn a la reyalite du 21èm syèk. Gon seri de ministè ki merite pou fèmen, gon seri de nouvo ministè ki merite pou louvri. E gon nesesite pou refòme Leta. Pa egzanp, jounen jodi a, nou gen 71 594 anplwaye fòmèl andedan Leta a, nou gen apeprè 25 000 kontraktyèl. Nan 96 000 anplwaye sa yo ke Leta genyen, apeprè 10 000 tout bon k ap travay pou pèp la. Rès lan pa gen anyen ke y ap regle nan ministè, nan biwo Leta. Chak mwa y ap touche yon chèk. Ki moun ki gen kapasite sa a? Donk, fò ke gen yon konesans dè enstitisyon pou ka fè travay la, konesans di palman, pou konn kijan pou manevre nan chanm dè depite a, kijan pou manevre anndan sena a pou reyalize yon seri de bagay. E nevyèm nan, se yon kapasite de jesyon. Epi dizyèm nan, il faut être patriote. Patriyòt lan, sa sa vle di? E ou pral oblije goumen kont dè etranje ki vle piye peyi a. Ou pral oblije goumen kont yon seri de kowonpi ki vle kenbe sistèm nan jan l vle a, jan l ye a. Pa egzanp, nèg gwoup de Boudon yo ki mete yon sistèm ekonomik neyofeyodal kote gen yon ti gwoup k ap pwofite de tout bagay epi tout rès peyi a, mas peyi a nan mizè, nèg sa yo se statu quo. Yo pa vle okenn refòm, yo pa vle okenn pwogrè. Donk, ou menm, si w pa patriyòt, ou pa ka goumen kont etranje ki vle piye e kont nèg andedan ki vle piye. Donk, patriyotis lan, se li k pral pèmèt ou jwenn vitamin, ki pral pèmèt ou jwenn enèji, ki pral pèmèt ou jwenn fòs e detèminasyon ke w bezwen pou ka travay pou le pèp, pou ka enkarne les intérêts de la nation. Donk, pou mwen menm, sa 10 sa yo ke m vini. M sèten gen lòt, wi. Men m vin a 10 sa yo aswè a. Mèsi, mesye Stanley. Alò, se yon gwo efò m fè w fè la pou w jwenn 10 kalite, paske m panse ke l te enpòtan. Pou mwen, li enpòtan pou nou bay moun yo yon ide de 10 kalite. Men ou vrèman vini avèk anpil 10 kalite, 10 pou mwen. M gen kesyon pou m ta poze w sou yo, byen antandi, men nou gen anpil moun nou pèdi sou lòt liy nan la, men n ap bay moun ki sou 7 18 la yon chans pou li entèveni. Komedyen FM, bonswa. Nou gen yon moun ki t ap soufri. Wi, bonswa. Komedyen FM, bonswa. Bonswa Bèlòt. Kòman nou ye? Nou trè byen. Men Stanley Lucas, sa se yon nèg men ke, bon, sa fè lontan ke m ap tande misye. Depi byen, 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 byen lontan. E sitou, nou fè opinyon sou Facebook, nou pale anpil. Epi sa, jodi a la, misye te enpresyone mwen. E m te gen de ti kesyon pou li ki en ti pe, ki te kapab en anbarase l paske mwen se nèg Pòtoprens. J'adore les questions. Ou mèt, bon, jisteman, poze kesyon. N ap tann, n ap tann kesyon an, monchè. Nou pa vle antre nan lè detay paske nou ka, sa ta pral soulve anpil, anpil bagay paske m santi ke ou se yon nèg ki refòme aprè tout bagay ki pase deja yo, de sitiyasyon, de pozisyon politik ou fas, sa fè lontan, de trè long dat. M konnen se nèg Janrabèl ou ye tou. Èske ou konprann? Nou pa vle antre nan detay sa yo. Men m wè ke ou. Ah, mwen menm m pa gen okenn pwoblèm pou nou antre nan okenn detay, kèlkeswa detay la rantre ladan. Ou fè anpil, ou fè Ebyen, zanmi m, fòk gade, fòk poze kesyon an vit paske m gentan gen yon lòt oditè la k ap soufri. Ou pèdi tan. Bon, ok. Louka, men sa mwen t ap mande. Paske m wè, pandan w ap bay 10 pwen yo, nan 10 pwen w yo, m pa di w voye boulèt non. Men sepandan, nou gentan wè gen anpil moun ki echwe. E si m ta pa pran o maksimòm 70 pousan de sè 10 pwen ke vous venez de relater. Men pa kont, sa mwen ta renmen mande w kòm kesyon, men sa ou panse de yon nèg ki gen yon politik ki chita sou, bon, m pa di sou 3 pwen, ki chita sou enfrastrikti, ki chita sou enèji, kon sot pale a la, epi ki chita sou edikasyon, ki trè fwonse sou edikasyon, sitou nan plen 21èm syèk la, paske ou sot pale la, fòk nèg la konn pale, fòk nèg la konn enfòmatik li, m pa di trè byen, men omwen fò li up to date, paske isi nan lakou Kanada kote nou ye la, lè ou chita lakay ou, yeah. Ban m reponn kesyon w lan, paske m pa vle w reponn ni pou mwen. Donk, mwen menm, premye bagay ke m ap di w, m pa refòme. Se toujou Stanley Lucas, byen antandi, a diferan faz de lavi politik, gen de atak yon seri de moun fè sou ou, e nan politik gen yon bagay yo di w, w ap eseye defini advèsè w la. E gen yon seri de nèg ki te eseye met kostim sou mwen, malerezman kostim yo pa janm antre. Ou wè? E mwen menm m ap ba w egzanp. Pa egzanp, gen yon seri de nèg ki te konn akize m nan radyo, O, Stanley Lucas, se ou ki fè Guy Philippe antre sot Sendomeng an 2004. Nou tout moun vin dekouvri se manti nan yon entèvyou 2 senatè Lavalas fè, se te yon entèvyou ant Gérard Gilles e Moïse Jean Charles, e nou vin dekouvri ke se Moïse Jean Charles ki te fè Guy Philippe antre sot Sendomeng. Kasèt la la, li sou paj Facebook mwen, e an menm tan tou mwen mete li sou Twitter pou moun ki vle al tande l. Donk, sa vle di gen de nèg tou, yo t ap eseye di w, a Lucas, paske w t ap travay nan yon enstitisyon de devlopman politik o nivo global, a Lucas se enperyalis ameriken. M di non, absoliman pa. Nèg k ap travay pou enperyalis ameriken an, se nèg kòm prezidan ki siyen pou 22 mil sòlda ameriken debake nan peyi a le 15 oktòb 1994. 15 oktòb k ap vin la a, e nan semèn sa a k ap vin la a, pral fè 21 an depi nèg yo te siyen pou fè 22 mil sòlda ameriken debake. Nèg yo te di se ti dezòd, men se yo k t ap defann enperyalis. Donk, nan sans sa a, afè Jan Rabèl, mwen m pa janm viv Jan Rabèl nan vi m. Se vre ke granpapa m, papa m, manman m, se la yo sòti. Men se pa yon kote m pa janm viv nan vi m. Byen antandi, gen yon seri de nèg, apati de sa k te pase an 87 lan, gon lè yo di w se kouzen w, gon lè yo di se papa w, gon lè yo di se granpapa w, e gen de lè menm yo rive di se ou menm. E nèg sa yo, nou abitye avèk yo, nèg yo byen konnen kiyès mwen ye. Lè w ap chèche rapò nan rapò moun ki touye moun, sa vle di rapò dwa imen, lè w ap chèche nan rapò koripsyon, oubyen w ap chèche nan rapò nèg ki nan kokayin, ou p ap janm jwenn non Stanley Lucas ladan yo, paske nou menm, deja Ozetazini, gon bagay yo rele w background check. Depi yo fè background check ou te nan bagay sa yo, gen de kote ou pa ka rantre. Donk, byen antandi, nan peyi Dayiti, kòm pandan anpil tan, anakopopilis yo, yo t ap vale teren o nivo de lo, si w vle, radyo. Koulye a yo, radyo yo plizoumwen ekilibre, yo pèmèt ou vin konn ki moun ki ki moun. Donk, nan sans sa a, nou pa gen pwoblèm. Pou sa w di a e sa w poze a kòm kesyon, se yon kesyon fondamantal ke l ye. E m dakò avèk ou nan sans sa a. Pa ka gen devlopman ekonomik ann Ayiti si pa genyen lèzenfrastrikti. Pou fè devlopman ekonomik, fò w gen enfrastrikti. Sa sa vle di pou moun ki pa fò nan langaj politik yo? Enfrastrikti vle di elektrisite. Paske si w pa gen elektrisite, ou pa ka mete izin, ou pa ka mete faktori, ou pa ka mete konpayi, ou pa ka mete lotèl, ou pa ka gen dlo cho, dlo frèt, ou pa ka kat de kredi a ke moun itilize pou depanse. Paske gen de moun k ap vin depanse lakay ou, yo pa nesesèman gen kòb lan non, men avèk yon kat de kredi y ap depanse. elektrisite, ou pa gen kat de kredi. Donk, lè n ap pale de enfrastrikti, se kat de kredi, ayewopò, pò, pon, ou bezwen yon kab optik pou entènèt lan, e gon seri de bagay ke w bezwen o nivo dè enfrastrikti. Donk, pou mwen menm, mwen dakò avèk ou, ou pa ka gen devlopman ekonomik san enfrastrikti. Men avan de ledikasyon, se mwen m ap pale pito don ekonomi ki kreye travay pou pèp ou. Paske si ou pa fè, ou pa mete enfrastrikti pou le devlopman ekonomik, e ou pa gon politik ekonomik pou kreye travay, tout moun ke w pral edike yo, yo prale aletranje. Donk se pou sa ke de premye priyorite yo se enfrastrikti avèk kreyasyon danplwa. Nou gen apeprè yon mache di travay ki gen apeprè 3,8 milyon, prèske 4 milyon de travayè, epi chak ane sou mache di travay la nou gen 150 mil jèn ki monte sou mache di travay la. Pa gon politisyen nan eleksyon prezidansyèl sa a ki prezante tèt li kòm kandida ki bay yon plan de kreyasyon danplwa, yon plan de devlopman ekonomik, yon plan denfrastrikti pou avni peyi a. Si w pa pale de 3 bagay sa yo, ou pa pral okenn kote an matyè de devlopman ekonomik, ou fèk kòmanse kale mizè. Mesye Lucas, gen yon moun la k ap soufri lontan la, n ap ba l yon ti tan pou l poze yon kesyon. 347, bonswa. Non, fon ti tann. Ban nou bay zanmi sa yon ti tan paske l ap soufri lontan. Wi, bonswa. 347, bonswa. Bon, Bèlòt, m salye w, m salye Stanley Lucas. E kesyon ke m pral poze la, m ta renmen pou Stanley Lucas pran san l e ban nou yon kesyon. Tande l lwen. Wi, wi, ou mèt ale zanmi. E kesyon ke m pral poze Stanley Lucas la, m ta renmen pou l panse a kesyon an e ban m yon kesyon dirèk, yon kesyon onèt. Si kounyela, paske nou konnen eleksyon ap fèt, se pa vre? Si kounyela ou ta gen posibilite pou w endorse yon kandida. Moun ki pa konn sa mo endorse sa vle di, si kounyela ou ta pran posibilite pou w back up yon kandida nan tout kandida ki pral nan eleksyon an la, kiyès ke l t ap ye e pou ki rezon? M ap tande w, se sa kesyon m nan ye. Ok. E mèsi pou bèl kesyon sa a. E ou p ap jwenn repons la aswè a. W ap jwenn repons lan sa samdi 24 oktòb nan Moman Verite sou Signal FM. Sa vle di ou gen repons lan men ou p ap bay li aswè a. Non, m gen travay ke m ap fè toujou. Repons lan m ap bay li samdi 24, konn vòt lan e dimanch 25. Donk samdi 24 ou mèt branche w ap jwenn repons lan. Sou Signal FM nan Moman Verite. Dakò, mèsi. Gon lòt zanmi ki gentan pran lapawòl la la. Komedyen FM, bonswa. Madam Berthe, bonswa. Wi, bonswa, bonswa. Mesye Lucas, onè, respè pou ou. Alo? Wi, ou mèt ale, n ap koute w zanmi. Mesye Lucas, nan 10 kalite m tande w mansyone talè a ke yon kandida a la prezidans ta genyen, pa gen afè de kalite lakay nou ankò kounye a, se kantite ki genyen. Kantite ki demere sou koripsyon avèk medyokrite. Se sa k fè m gen yon kesyon pou ou, m ta renmen ke w reponn mwen tou avèk anpil onètete. Sou 10 milyon dabitan ki gen ann Ayiti, sou 10 milyon dabitan k genyen, m ta renmen konnen aktyèlman kounye a la, si gen 50 bon moun kankou w sèlman ki rete nan peyi a. Mèsi. E mèsi pou dèske w rele. E tout moun konnen mwen, ou gen dwa pa dakò avèk mwen, e nou gen dwa pa menm gen menm opinyon politik, men mwen menm m toujou, m s on nèg, menm lè w pa dakò a sa m di, m toujou reponn avèk senserite e verite. Menm si ke sa m di an, ou poko wè klè ladan l, men pi devan w ap wè ke m te gen rezon nan sa m ap di. E sa w di a, e andedan peyi a, e depi apeprè 15 an, gen sa yo rele le développement yon bagay ke yo rele egalitarisme. E egalitaris sa a, se li k vin kreye lè JPP, jan l pase l pase, nou pa gen sa yo rele la culture de l'excellence. Sa vle di ke mwen menm, lè m t ap leve nan peyi a, mwen m se lekòl Sen Jan Levanjelis ke m fè lekòl primè m, pwofesè lekòl mwen, timoun ki t al lekòl avèk mwen, paran, tout kote w te pase, se pou bay le meilleur de ou menm. E sa m rele valè tradisyonèl ayisyen yo, ki se valè de travay, valè d'apprentissage, le respect de l'autre elatriye, se valè sa yo ki t alamòd alepòk. Donk, ou menm, ou t ap travay di pou wè si w te ka premye nan klas ou. Ou t ap travay di lè w sot lekòl pou ke lè w touche ou mete yon degouden. Ou konnen se ansanm de degouden sa yo ke w ap sere k ap al pèmèt ou konstwi kay. Nou pa t kwè nan vòlè afè moun. Nou pa t kwè nan kidnaping. Apati de 1991, 90, e gon ideyoloji ki vin antre nan peyi a. Ideyoloji sa a kraze les valeurs traditionnelles. Li kraze la culture de l'excellence. Li fè jèn ki nan Site Solèy konprann ou pa bezwen al lekòl, ou pa bezwen al bat tèt ou, ou pa bezwen li liv pou rive yon kote nan lavi. Yo fè jèn yo konprann si w gen yon 9 milimèt oubyen nan boule kawotchou, w ap rive kote w pou rive a. E sa vin oryante sosyete a nan yon lòt direksyon. E l vin dè konsekans. Youn nan konsekans lan, li vin kraze klas mwayèn nan. Ki moun ki te nan klas mwayèn nan? Se pitit yon peyizan ki te redi di. Lè timoun sa a sot nan lise, peyizan sa a te jwenn inivèsite deta. Inivèsite deta a pèmèt yon pitit peyizan te vin doktè, enjenyè, agwonòm elatriye. Donk, moun sa yo ki vin gen konesans yo, se yo ki te soti nan pèp lan ki vin monte nan klas mwayèn nan. Twa ka klas mwayèn peyi Dayiti kite peyi Dayiti. 84 pousan Ayisyen ki gen konpetans, akoz de kilti de medyokrite k ap devlope nan peyi a, y al deyò. Paske depi yon moun konpetan vle parèt nan politik, vle parèt nan yon seri de bagay, non w site nan radyo san prèv, san fondman. E se pou sa, gon analiz pou nou fè nan wòl de laprès nan peyi Dayiti, nan fè peyi Dayiti fè bak. Èske kilti sa a ki pèmèt y ap kraze, imajine w, ou fè 14 an lekòl, ou fè 8 an dinivèsite, ou kòmanse ap travay di, gen de lè ou fè tout vi w ap travay nan prive ou reyisi, paske yon jou ou mete pye nan politik, ou te fin konstwi kay ou, ou te fin gen machin, ou te gen tout afè w, epi moun ap di w kòmsi se politik lan ki ba ou l epi y ap eseye kraze w. Donk gen sa yo rele la culture de la médiocrité. E se apati de 1990 ke l vin antre. Jounen jodi a, kòman pou nou konstwi yon demokrasi ki chita sur les valeurs d'Haïti, ki se les valeurs d'excellence, les valeurs traditionnelles, les valeurs de respect? Se pa yon bagay ki fasil. Paske mouvman anakopopilis lan tèlman vale teren, e jounen jodi a yo di w yon moun ki fè mwayen 2 ka prezidan. Pa gen pwoblèm. Mesye Lucas, alò, ann atandan nou jwenn dènye kesyon an, m te gen yon kesyon m te vle ke w, yon bagay m te vle w devlope pou mwen nan 10 pwen nou te bay talè an la, nan 10 kalite yo, ou di ke fò moun nan ta pale anglè trè byen. Nou konnen ke lang ofisyèl peyi Dayiti se fransè avèk kreyòl. E poukisa pou yon moun ta prezidan nan peyi an, fòk li ta pale anglè trè byen? Ou wè jodi a, nan venteyinyèm syèk lan, si w vle peyi w gen woulman ladan l, gen opòtinite ladan l, gen travay ladan l, se yon peyi k ap byen mennen, gen de lang ou oblije pale sou latè. Premye lang lan se anglè, dezyèm lang lan se chinwa. Se lang sa yo, ekonomikman, k ap pral mennen nan 80 lane k ap vini an. Si w pa konprann dinamik ekonomik mondyal la, kisa k ap fèt ann Amerik Latin e Lakarayib, kisa k ap fèt ann Ewòp, kisa k ap fèt ann Afrik, kisa k ap fèt nan yon seri de kote atravè lemonn, ann Azi, ou p ap ka jwenn nich pou peyi w lan. Se kapasite sa a. Donk, yon prezidan ki pa konnen les nouvelles technologies, yon prezidan ki pa ka pale omwen anglè, m pa menm di chinwa non, yon prezidan ki pa ka pale ann anglè, kòman l pral fè konprann sa sa vle di merger? Èske w konnen jounen jodi a si te gen yon merger ant Prestige e Presidente, nou ta gen dwa kreye nenpòt ki 15 mil anplwa? Paske gen de konpayi de kwazyè atravè lemonn, yo bezwen yon grenn konpayi ki ka ba yo byè pou yo konsome chak ane. Menm lè w mete Prestige ansanm a Presidente nan yon merger, yo p ap ka kreye ase byè pou konpayi de kwazyè sa yo ki bezwen. Jounen jodi a, an fonksyon de konpayi ke nou genyen nan peyi Dayiti, pou konpayi sa yo vin konpetitif, fò n gade nan lòt peyi Karayib ki egziste yo, 14 peyi yo, ki lòt peyi ki gen menm konpayi k ap fè menm bagay? Kòman nou ka mete yon konpayi ayisyen k ap fè menm bagay avèk yon konpayi Bahamas k ap fè menm bagay, yon konpayi Sendomeng k ap fè menm bagay, yon konpayi Sent Lisi, yon konpayi Trinidad and Tobago, pou fè tout konpayi sa yo vin yon grenn konpayi pou yo ka konpetitif o nivo mondyal. Lè w vin konpetitif, se plis kòb, plis lajan, plis travay. Si w pa gen yon prezidan k pale anglè, ki konn kijan pou fè biznis, ki kote w prale? Bon, alò, dènye kesyon nou gen pou ou, n a pral bay Kanada yon ti, Monreyal, yon ti chans pou l poze yon dènye kesyon, men sepandan, ban m mande w yon bagay, èske Kerry te oblije ale Ayiti pou Ayisyen te gen garanti ke eleksyon ap fèt? Ameriken an, li gen plizyè kalite mato. Li gen ti mato, li voye. Lè bagay la pa pase, li gen mato mwayen. Lè bagay la pa pase, li gen manman penmba. E menm apre manman penmba a, li gen lòt opsyon toujou. Donk, lè w nan yon peyi kote 70 pousan bidjè w depann de letranje, lè w nan yon peyi deba prezidansyèl k ap fèt lan, se USAID k ap peye l. Lè w nan yon peyi travay de ranfòseman pati politik lan, se AID k ap peye l. Lè w nan yon peyi kote eleksyon k ap fèt lan, sou 76 milyon dola ameriken ki bay la, prè de 70 milyon ladan l, se blan an ki bay li. Donk, lè l desann li di w, tèt dwat 25 oktòb, tout moun resevwa nouvèl la. E tout moun ki ta fè frekan, ki al antre nan gouvènman de tranzisyon, yo gen dwa monte nan palè a, epi yo fè 60 jou, epi pa gen yon goud ki debake, epi pèp pral vin chèche w nan palè a, paske w pa ka regle anyen. Men nèg yo konnen. Donk, sa vle di ke lè Kerry desann la, se kisa ki desann? Se la diplomasi amerikèn, se la kapasite politik amerikèn, se la kapasite diplomatik amerikèn e la kapasite militè. Se pou sa m di w, jounen jodi a, nan sitiyasyon ke nou ye a, kote yon peyi ki an 1990, 90 pousan bidjè peyi a se andedan peyi a ke l sòti, nou fè tèlman fè kabwòt de 90 a 2011 ke se 70 pousan bidjè peyi a ki vin depann de letranje. Donk koulye a, lè etranje sa a gen pwa ekonomik lan sou met pye sou kou w, se ou menm pou konnen. Donk jodi a nan kafou ke nou ye a, rezon ki fè ke n ap pale aswè a, se ki lidè ke nou ka idantifye an fonksyon de yon ansanm de kalite e an fonksyon de pwogram ke yo prezante ba nou pou 2016, 2021. Nou pa pral chwazi yon moun sou baz demosyon, nou pral chwazi yon moun sou baz denterè. Enterè prensipal nou se transfòmasyon ekonomik e politik peyi a. Ki moun ki gen kapasite fè l? Donk, jodi a, lè nou bay kalite a, se yon premye aspè pou al ede w dekouvri moun sa a. Dezyèm aspè a, se pwogram nan, nou pa rale sou li aswè a. Yon moun ki pa gen yon pwogram 2016, 2021, se konkou m ta di w, ou mete yon chofè san lisans sou yon kamyon. Se byen domaj ke lè a rive sou nou, nou pa konnen, n ap mande James Salvador pa poze kesyon non. Jis di yon dènye mo pou w ale, pa poze kesyon. Bon, ok, dakò, ok, sa fè mwen plezi kanmenm, Louka. Men gen anpil bagay nou pa gentan pa, nou pa gentan, mwen m pa gentan di, m pa gentan poze, e sa ta pran anpil tan pou m te kapab fè l, paske sa mande anpil bagay. Men sa m t ap jis senpleman jistifye. Gon bagay ou te pale la, se lè n te pale de edikasyon. Men nou gon bagay, Louka, mwen menm mwen fè eksperyans sa, de 80, de 95 a 2000, a 2008. Louka, tèlman ke nou pa genyen kad entèmedyè nan peyi a. M byen presize, kad entèmedyè nan peyi a. Ou konprann? Paske nou fè anpil esperyans. Menm yon ti ouvraj, yon pon, ou wè pon t ap, yon pon yo rele, nan yon lokalite yo rele Pandi. Nou oblije se Dominiken al chèche pou n fè de travo. 84 pousan de konpetans nou yo deyò. Egzakteman. Sela ve di ke nan sistèm edikatif nou an, nou te kapab chita byen sou kad pwofesyonèl la. Ki t ap vrèman enteresan. Omwen pou n te kapab, omwen pou n te kapab sove yon pati, pou n pa ta kapab antre avèk dè etranje nan peyi a pou vin travay pou nou. E nou kapab, nou kapab, e nou konnen nou kapab, Louka. Ok, sa fè plezi. Monchè Maes, m espere kwaze avè w ankò yon pwochèn fwa sou menm stasyon an. Lè sa a, n a ouvè zèl nou pi byen. Se sa. Alò nou espere lè eleksyon an fini, paske fò mesye Lucas, fò mesye Lucas retounen ankò aprè eleksyon, paske nou genyen dè mizopwen pou nou fè aprè eleksyon. Nou gen yon zanmi la ki k ap soufri lontan la, n ap ba l yon dènye kesyon pou mesye Lucas. 347, bonswa. Mesye Lucas, Wi, n ap se pou ou sèlman m ap vote wi. Se sa k fè m ap mande Bondye pou l kenbe w sou tè a pandan 100 tan. Paske yon jou fò w kandida tou e m ap vote pou ou. Se ou k ap sove peyi a. Ah, zanmi sa a vin pou ou aswè a wi. E mwen remèsye oditè e mèsi dèske w wè m nan yon pozisyon konsa. Men gon bagay ke m dwe fè w konnen. E yon moun ki kandida a la prezidans, ou pa gen otou de ou menm yon minimòm de 400 moun de wo nivo ki gen konpetans e kapasite, depi w antre nan Leta y ap bwè w. Paske jan sistèm nan ye la a, avèk mesye kout de boudon yo, ki se Leta dan Leta, avèk yon seri de lòt fòs ki egziste andedan peyi a, refòme Leta pou vin fè Leta travay nan enterè peyi a e nan enterè pèp lan, pou ke resous ki disponib yo rale anndan peyi a e nan mitan pèp lan, si w yon moun nan kandida a la prezidans, ou pa gen yon minimòm de 300 a 400 moun konpetan ki pandan kanpay la, anvan menm ke w pral antre nan Leta a, avèk plan ke w genyen an, tout moun sa yo, anvan menm ke w antre nan Leta a, pandan yo te nan kanpay lan, yo konnen ki pozisyon ke yo pral okipe. Yn fwa ke w pase kòm prezidan, ou antre a 400 moun sa yo anndan Leta a. Se lè sa w ka refòme sistèm nan. Depi w yon prezidan de la Repiblik, pa gen moun, ou antre anndan Leta a avèk yon 40, yon 50 moun pa w, nèg y ap bwè w kanmenm. E se sa k ap fèt la depi apeprè 28 an. Donk mwen menm, m ta renmen w reflechi sou sa, e patikilyèman moun k ap pral kandida a la prezidans 2020 yo, se paske pou mwen menm 5 an sa a deja gentan pèdi pou kalite kandida ke m wè la yo. E 5 an ke nou pral viv la, 2016, 2021, o depa se yon 5 an ki pèdi a mwen de mirak. Mwen m pa nan bay moun manti mwen menm. Donk mwen menm, si nou vle gon chanjman peyi tout bon, mwen m mande ke moun serye kòmanse enterese nan politik. Chak moun serye ki wè tèt yo kòm kandida a la prezidans, gade kijan w ka jwenn yon 3 a 400 moun konpetan pou mete otou de w. An atandan, pou moun ki vle gade tout dokiman ke m pibliye yo, analiz ke m fè sou deba prezidansyèl ki fèt yo, yo ka tcheke mwen sou Twitter, @StanleyLucas01 oubyen @StanleyLucas01, sa k pale an anglè yo, @StanleyLucas01. E nou ka al sou paj Facebook mwen, depi nou rive sou Facebook, n ap wè yon sòt de ti foto karikati de mwen menm, depi nou klike like sou paj la, n ap kab gade tout dokimantasyon ke m ekri. Donk mwen menm, m toujou pataje kesyon n ap pran, se dènye kesyon n ap pran, paske nou p ap pran kesyon ankò, nou byen regrèt nou pa t gentan di oditè a pa rele. Kòm ou gentan rele, se dènye kesyon n ap pran. Si w gen yon kesyon pou mesye Lucas, ale rapid. 3:47, n ap tande w. Hello? Hello? Wi, n ap tande w. Bon, mesye Lucas, ou gen non m deja nan men w, ou gen telefòn mwen, tout bagay nan men w. Ke nou deja nan pase, m te pale avè w. Ou wè, koz w ap eksplike m, sa m vle di pou kounye a. Mesye Lucas, m aprann ou, yon nèg tankou w, lè w te deyò pou w ap pale de peyi Dayiti konsa, pou sa ou gen nan men w deja pou peyi Dayiti, pou pwoblèm dòm peyi Dayiti ganyen. Tout moun wè ke peyi Dayiti ap soufri yon pwoblèm dòm. Lè yon moun tankou w, ou rete lwen konsa, ou pa mete men w a la pat, m aprann ou ke se yon mal ou fè a peyi Dayiti e a tout pèp ayisyen ki vrèman bezwen. M ap rele w aprè, m te vle rele w sou rezon, m a rele w aprè, se moun pa w mwen ye, m pale avè w konsa, eskize, men m aprann ou ke yon nèg tankou w pa oblije, ou p ap fè sa ni pou tèt ou, ni pou avwa dlajan, ni pou gen onè, w ap fè sa pa charite pou ede le pèp ayisyen k ap soufri. Ebyen mèsi zanmi, nou tout di tout zanmi nou pap pran apèl ankò pou mesye Lucas, nou di zanmi ki te rele a mèsi. Nou repase w mikwo a mesye Lucas. Mwen remèsye w pou apèl sa a. Zanmi, m pral reponn ou an menm tan m ap fè w yon konfidans. E ou wè nou menm, 85 pousan ayisyen ki gen konpetans e ki gen kapasite ki deyò peyi a, ou pa imajine w soufri ke n ap soufri paske n deyò a. 85 pousan ayisyen ki gen konpetans ki deyò, se andedan peyi a menm ke yo ta renmen ye pou yo ede peyi yo, yo gen kapasite pou ede chanje sa. Men anakopopilis ki pa gen konpetans, ki pa gen kapasite, nèg yo pa vle moun ki konnen antre nan peyi a. Yo vle ke sistèm nan, gon alyans ki fè, ki kontwole Leta, e gwoup de boudon ap gen richès peyi a nan men yo. E konplo sa a, se pou mete tout moun ki gen konpetans e kapasite deyò pou yo kontinye fè sa y ap fè a. Mwen menm, mwen gen yon seri de chèf ki te rele m, m kwè an 2013, pou mande m èske m ta renmen rantre pou m sèvi peyi m. Mwen di wi. Yo di, an fonksyon de konpetans e kapasite mwen, ki kote yo wè m ta ka sèvi peyi a pi byen. M di yo, bon, pòs mwen ta renmen an pa egziste. Si yo mete pòs sa a e yo ban mwen otorite politik e yo pa entèfere nan travay mwen, m ap bay peyi a stabilite politik pou 30 an, pou kèlkeswa gouvènman ki vini an l ka travay. Men yo di m ki pòs sa a? M di m ta renmen vis premye minis an chaj de la lit kont la koripsyon. Lè nou fin nonmen m, n ap mete anba mwen UCREF, Unité de lutte contre la corruption, elatriye. Mwen menm m te gentan fè kalkil de travay ke m pral fè. Premye travay ke m pral fè, m te gen yon lis de 97 blan ke m ta pral arete, ki vòlè lajan ke yo ban nou pou rekonstriksyon an. Prèske 9 milya de dola ameriken. Premye moun ke m ta pral mete anba kòd, se 97 etranje ki vòlè lajan. Apre sa, dezyèm moun ke m ta pral mete anba kòd, se yon seri de nèg sektè prive k ap piye Leta depi 20 an. Nèg k ap achte, ki genyen kontra 30 milyon dola pa mwa pou yo vann elektrisite pou Leta, se blakawout ke y ap vann. M ba w yon egzanp konkrè. Twazyèm kategori de nèg ke m ta pral arete, se nèg ki swa nan gouvènman oubyen ki te nan gouvènman anvan, ki piye Leta. E m te fè yon kalkil sou yon peryòd de 10 mwa, m t ap ranmase 3 milya 400 milyon de dola ameriken nan sezi kont an bank ke yo gen aletranje, byen ann Ayiti, byen aletranje, elatriye. Monchè, lè m fin di nèg yo sa, nèg yo di, kèt menn, sa a se yon bon bagay. Men gen de nèg k al fè analiz, yo di ke si yo gen malè mete m nan pozisyon sa a, gouvènman ap tonbe. Paske nèg ki kowonpi yo tèlman pwisan ann Ayiti. E pa vle yon nèg pa vle sèvi peyi yo non. Gon seri de etranje, depi yo tande non Stanley Lucas menn, e blan vin tou wouj wi. Paske nèg yo konnen m pa nan griyen dan. Kòman w vle ke w bay yon konpayi nan Washington, yon konpayi ameriken, ou ba yo 90 milyon dola ameriken pou konstwi 7000 kay pou pèp ayisyen ki viktim nan tranbleman de tè? Ti blan sa yo, nèg yo kraze 90 milyon epi se 800 kay yo konstwi. Mwen menm tout nèg sa yo m t ap mete anba kòd wi. E pou m montre nèg ke m klè nan travay mwen pou nèg pa di m nan diskriminasyon, premye moun ke m t ap mete anba kòd se blan k vòlè lajan. Donk frè m, sèvi peyi a, lè yon nèg pral sèvi peyi sa a pou refòme l, e monchè, e fò w gen gason sou ou. Paske gen de mo m pa ka di nan radyo a, si w pa gen gason sou ou, ou pa gen melon sou ou, ou pa gen fanm sou ou, ou pa ka viv peyi sa a. Paske ban m ba w, lè w pran gout de boudon ki se Leta dan Leta, nèg sa yo k ap kraze ekonomi peyi a e k ap kale mizè, nèg yo enpòte pou 4 milyon, 4, padon, 4 milya 500 milyon dola ameriken chak ane. Nan 4 milya 500 milyon dola machandiz etranje ke yo kòmande chak ane, yo fè 30 pousan de benefis. Sa vle di ke nèg sa yo, yo fè 1 milya 350 milyon dola ameriken chak ane ke 17 nèg separe. Nan 1 milya 350 milyon an, fò nèg yo ta peye o minimòm 800 milyon dola ameriken bay kòm taks bay Leta Dayiti, nèg yo pa ba w 40 milyon. Peyi sa pa ka mache monchè. E nèg sa yo chak fwa ke gon gouvènman ki vini pou fè yo peye taks, nèg yo lage on 20, on 30, on 40 milyon nan lari a, yo afebli gouvènman jiskaske yo reyisi mete l atè oubyen pran kontwòl gouvènman an. An si w pa gen repondong, ou ka al gouvène nan peyi Dayiti. Donk mwen menm, m konnen nou pa gen nan diskite anpil dosye aswè a. E dimanch swa a 8 è, e m gon similasyon ke m pral fè pou nou, pou tout moun ki gen entènèt yo. Yo gen dwa tcheke sou www.teleboston.com dimanch swa a 8 è di swa. Nou pral fè yon deba prezidansyèl sou lè dosye politik pou bon lide kijan bagay yo ta dwe fèt pa rapò a jan y ap fèt kounye a. Ebyen dakò mesye Lucas, mezanmi lè a pase sou nou trè rapid, e zanmi kap rele an nou pap ka prann malerezman, nou te byen kontan ke aswè a la nou te gen chans pou nou te devlope ak li 10 kalite ki ta bon pou yon kandida genyen, se vre ke w di se pa 10 sa yo sèlman, wi nou konprann sa, men nou panse ke nan 10 sa w bay yo, gen anpil bagay lou ki ladann, si yon moun ta rive genyen vrèman, lè sa n ta kapab di, ebyen nou gen yon moun ki kapab mennen peyi a. Alò, mesye Lucas, nou konnen ke apre eleksyon an, nou ta renmen jisteman ke ou retounen pou nou fè yon mizopwen, kèlkeswa kandida ki monte an, men nou ta renmen gen yon chans pou nou fè, pou nou analize sa k te di jodi an la avèk sa k vin fèt apre 25 oktòb la. Alò, nou di ou mèsi pou pasaj ou nan Brase Lide nan Radyo Komedi FM. Si ou ta gen yon dènye mo ke ou ta di sitou a oditè k ap koute yo, a moun petèt ki genyen entansyon pou y al vote, kisa w ta kapab di yo espesifikman nan moman sa a ke anpil moun ap prepare yo pou y al vote yon dirijan pou Ayiti? Bon, tout d'abord, merci de l'invitation. Ça a été vraiment un plaisir de discuter avec toi ce soir et d'échanger, et si tu veux, sur des dossiers vraiment importants au niveau national. Donk, nou remèsye tou tout oditè ki rele yo e ki vin bay patisipasyon yo, ki poze kesyon e ki fè dè echanj la a. Kontribisyon sa a enpòtan. Mwen espere ke tout moun ki t ap tande la aswè a, y aprann yon bagay. Donk, nou menm, se peyi nou ke nou renmen. Donk, yon moun k ap al vote nan eleksyon sa a, gen de bagay pou gade. E gen youn ke nou rale sou li aswè a, ki se kalite ke yon kandida ta dwe genyen. Epi dezyèm bagay la, se pwogram yon kandida. Yon kandida ki pa ka voye yon kopi pwogram ou ba li, oubyen ki pa ka distribye. distribye pwogram li sou Facebook, sou Twitter, oubyen pataje l sou mailing list yo, sa vle di ke se yon kandida k pa gen plan, se konkou yon chofè ki pa gen lisans. Ou ba l responsablite sa a, l pral kraze peyi w. Donk, pou mwen menm, jounen jodi a, ou menm kòm oditè ki enterese nan eleksyon an, ki vle vote, m pa pral di w ki kandida ke w vote, paske m pa konn kisa enterè w ye. Chak moun se enterè yo ke yo pral vote. Se pou yon moun w ap vote enterè w pa ka pèdi nan chemen. Byen antandi, lè w ap vote enterè a, an fonksyon de enterè sa a ke w genyen an, èske moun sa a gen 10 kalite sa yo? Èske moun sa a, li genyen yon plan pou 2016, 2021? Mwen di w jiskaprezan, malgre tout rechèch ke m fè, e nou menm, nou tout k ap tande m la, nou konnen se yon nèg ki konn chèche, se 5 kandida sou 40, sou 54 ki genyen, ki genyen plan. Gen 49 ki pa gen plan. Donk, jounen jodi a, w al remèt yon peyi bay yon moun ki pa gen plan, ou konnen w antrave. E menm moun ki gen plan yo, travay ki dwe fèt pou pase plan yo nan paswa, travay sa a pa fèt. Li pa twò ta, gen 15 jou k rete. Antouka, mwen espere ke tout moun ki t ap tande yo aprann yon bagay. Bondye beni nou. Dimanch swa, 8 è, www.teleboston.com. Merci beaucoup, Belote. C'était vraiment un plaisir et je suis toujours à ta disposition. Tu n'as qu'à m'appeler. Dakò, mèsi mesye Lucas. Zanmi oditè, ebyen, ou t ap koute emisyon Brase Lide la avèk mesye Lucas, mesye Stanley Lucas ki t ap fè yon mizopwen an prelid a eleksyon ki pral fèt an Ayiti an. Ebyen, gen anpil bagay ki ta sipoze detaye, men malerezman nou wè tan se kouri li kouri, lè l rive sou nou, nou pa wè l. Nou remèsye tout zanmi ki te rele e nou ekskize nou tou a tout zanmi ki t ap eseye rantre sou liy nan, men ki pa t kapab. De tout fason, ebyen, n ap gen chans patisipe nan lòt emisyon Brase Lide. On salitasyon a mesye Marius Antoine ke nou konnen ki toujou ap koute Brase Lide. Nou pa kapab pa salye mesye Marius Antoine ki toujou branche ap koute Brase Lide. On salitasyon tou a tout moun ki branche ansanm avèk nou sou Radyo Kasik Dayiti Live ki t ap tande entèvyou ki t ap fèt avèk mesye Stanley Lucas. N a pral pran yon ti poz, nan yon fason tou n ap eseye wè si n a jwenn avèk majistra, avèk kandida pou meri Pòtoprens lan talè konsa. Men n ap pran yon ti poz, n ap vin jwenn nou.